monchè. Fòk nou ta konprann sitiyasyon diferan yo, kwa, non? Pa konprann. Mwen nou lapli nou lontan ki vle tonbe. Ki vle tonbe depi lòt fwa. Mesye kounya, depi lòt fwa m ap tann konbyen de wi. M voye de fwa avèk byen byen pwòp. Pou kèk minit pa janm vin kote m. Mwen se sa m la avèk yo. Mwen de fwa avèk yo, yo pa respekte. Bonswa, wi, pè. Gason pa m nan, kòman w ye? Mwen anfòm nan Jezi. Gason pa m. Kounye w vin la, bibi? Wi, pa, men moun m te di w ki t ap pale avè m nan, wi. Se li menm? Gason m chita non gason. Mennaj li pou ye? Wi, mennaj mwen. Kote kanpe la? Bon, sou kont mwen la ap enpòtan. Vin nan ti do pou gason an. Bon, se sa regle menm. Bon, ou konnen, nou la, bon, ou konnen lekòl, apre sa, ou konnen, nou nan inivèsite. Ou lekòl toujou? Wi, m lekòl sa. Kounya, ou fini, wi? Wi, m tèmine etid mwen, kounya se nan. Ki sa ou tèmine a? Etid mwen, m tèmine. Etid? Etid. Etid? Non, etid, pè. Bagay sa yo, nan ki peyi ou sot avè yo? Non, sa vle di, ou konnen, sa vle di, mwen te lekòl, m fini etid klasik mwen, sa vle di. Bon, kounya m nan inivèsite, kounya m ap aprann doktè. W ap aprann doktè? Wi, m nan medsin, kounya. Kounya menm, èske se ou gen ti bèf lage, osnon ou gen ti kabri? Non, pa vrèman, m poko gen bagay sa, paske se. Ki sa, ou pako gen ki sa? Non, sa vle di e lekòl m ye, sa vle di e ka manman m ak papa m ap viv kounya, sa vle di. Ka manman ak papa w ap viv toujou? Wi, sa vle di. Konn bibi mwen mande ti dlo pou moun bwè. Eskize m, gason. Pa gen pwoblèm non, pè, pa gen pwoblèm. Kounya ou ap viv avèk manman w toujou? Wi, ak manman m ap viv, ak papa m. Ou pa gen okenn ti bèt lage andeyò menm? Bon, ou konnen kounya se sou plis etid mwen m fonksyone, sa vle di. Mèsi, chè. Kounya ou pa gen okenn ti bèf lage, ou pa gen. Bon, ou panse sa yo ye dan lavi, men pou kounya, sa vle di avèk etid mwen m plis konsantre kounya, sa vle di m pa, ou konprann sa m di w la. Men ou renmen Bibi? Mwen renmen l anpil, anpil. Ou renmen l anpil, anpil? Wi, e pou rezon sa m vin la jodi. Se pou rezon sa w vini? Wi, paske m pa t gen tan ki fè m pa t ko janm vini. Bon, pitit gason m, isi, nan biskwit la, la se konsa nou sèvi. Mwen menm, mèt granmoun biskwit la, se mwen menm ki mèt granmoun isi a. Si w vin isi a, se pou kafe w al ou mande. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm, lè m t ap koze avèk manman Bibi, mwen m te gentan gen de twa bèf lage deja. Bon, ou konnen nan tan pa w la, epòk pa w la, sa vle di, kounye a se yon lòt bagay diferan paske. Se sou menm tan kaporèl la m ye la. Wi, men sa vle di, ou konnen sa m di w la? Sa vle di, ou konnen jèn kounye a, sa vle di se lekòl, se al lekòl, sa vle di se lavi nou ye, se lekòl. Si jèn nan pako, si jèn nan pako fin tèmine lekòl, men poukisa li konsize avèk pitit moun? Poukisa li wè pitit moun? Non, sa vle di ou konnen de jèn nou ye, sa vle di nou gen avni nou, sa vle di. Anben gason, m pa gen pwoblèm gason. M pa gen pwoblèm, m tande tout sa w di yo. M tande tout sa w di yo. M tande tout sa w di yo. Men, m pral fè yon pale a Bibi. Bon, se enpòtan. Ou konnen se pitit fi m li ye, fò m pale avè l. Wi, fò w pale avè l, fò w pale avè l. Fò m pale avè l. L ap enpòtan. Bibi, m pa di w konsa Bibi, si yon moun pa gen, jèn gason pa gen yon ti bèf lage, li pa gen anyen pou kòman li devan pòt la. Bon, li m renmen sa. Kisa ou renmen an? Kisa ki ba w manje? M di w konsa mwen menm, depi mwen piti mwen, se vye bèt m ap okipe nan jaden. Pou l ap vin mennen jèn gason ki di w li etidye, mwen m pa bezwen jèn gason ap etidye non. M di w si jèn gason pa gen anyen nan men li, li ko mennen l devan pòt la. Bon, panse w etidye menm jan avè m li ye. Etidye menm jan avè w la, mwen menm m etidye mwen. Mwen etidye, m ap mennen jenn gason ki etidye isi a. Se menm jenn gason ki gen lajan m bezwen wi. De jenn gason sa m di w pa gen anyen, fanmi l pa gen anyen. Se poutèt kisa w vin mennen vin la? M pa fout lago atè la. M pa konn kote w ap mennen jenn gason ki etidye sa. M pa fout lago atè. Cheri, ou bèl anpil. Mèsi. Cheri, ou konnen kòman m renmen w anpil. Nenpòt sa k ta rive, ou prè pou m avè w. Wi cheri, m konnen sa. Avni nou, kòman nou ta prepare cheri? M ta renmen nou gen yon bon fiti pou demen si Dye vle pou m pa nan soufri, ou konnen m renmen w. E sa m renmen cheri, e sa m vle. Donk n ap eseye travay sou sa. Pase m vle fè yon lòt vi. M pa vle mennen yon vi vakabon, m bezwen mennen yon vi a yon sèl fi. E m toujou di tout zanmi m yo sa, tout blòdè m yo sa lè n rive nan baz la, ke m vle yon sèl fi. E m renmen w anpil, m admire w cheri. M kontan sa cheri, ou konnen m renmen w tou. E sèl ou menm mwen gen. E m pa pè nenpòt kote m rive m di se sèl ou menm mwen gen. Ok, ou konnen m fyè de ou menm tou cheri. Kraze m non bèbè. Manti m pa kraze w. Ah monchè. Ah ou pa ban m anyen menm. Gad menm manje non cheri. Ah monchè men pa bon anyen. Non. Ah monchè w anraje monchè. M pa jwenn anyen. Ah bèbè pa di sa. Gwo sèvis m ba w la wi. Antoulèka bèbè m fatige. Men cheri kilè w ap ban m yon bagay ankò la? Lè w vle bèbè pa goumen. Ebyen ok cheri. An palan de sa, kilè w ap ban m bagay la? Kisa cheri? Kòb la. M gentan pale de sa mon amour ok. M konnen m bezwen achte yon bagay avè l. N ap jere sa, n ap jere sa nan jou la ok. Ah papi, m pa renmen sa. Bebe, m fatige men. N ap pale de sa aprè ok. Kite m fè yon ti kouche m vle dòmi. Wi cheri, konsa menm ou di mwen sa. N ap pale men, ok? Ebyen ok, bòn nwi papi. Ok cheri. Men pou ou, pitit. Di m non, pitit. Ou pa konnen m mennen Enòk devan papa m, papa m pa dakò? M te di w papa w p ap dakò. Depi sou jan m te wè vizaj papa a, m te di w li p ap dakò avè w. Bon, men Enòk se yon etidyan menm jan avè m li ye, li sipoze dakò. Enben w konnen kòm granmoun wè pi lwen ke timoun, se li menm ki konnen poukisa l pa dakò. Reziye w. Bon, fòk papa m konnen ke tan pa l avèk tan pa nou an e pa menm bagay la. E pa sa, li se granmoun. Li gen yon bagay dèyè tèt li, li wè. Ou menm menm, ou p ap janm ka wè sa granmoun nan wè a. Men li pa ka chwazi pou mwen, sista. Antouka, papa w pa dakò, mwen menm mwen se zanmi w, mwen pa ka di w pou w dakò. Sèl sa m te ka di w, tande paran w. Mwen m se non pou mwen devan zye. Antouka, fò w montre m Enòk sa wi. M ap montre w li wi. Ou toujou ap pale m de li, men ou pa janm montre m li. Bon ti gason. Sa w di m la? Wi, bon ti gason. Depi sou jan w ap pale m de li a, m deja konnen. Enben sista, depi m di w. Depi m di w sista. Enben pitit ann ale non, paske aprè m al lakay papa w l pa menm vle m wè demen, m pa mande pou ou menm. Enben ann ale non sista. Papa w sanble l jalou anpil. Oh, jalou sèlman. Bèl timoun, cheri, silteplè. Avè m? E avè w cheri, silteplè. Cheri, eskize m wi sa m pral di w la men se pou la premye fwa sou wout mwen, mwen rankontre yon zanj tankou w. Waw! M gen lontan m ap priye Bondye, gèlè mirak pa m nan resi fèt jodi a. Nan zòn nan w abite? Wi mesye, se nan zòn nan m abite. Waw! M ta renmen gen yon bèl timoun konsa nan men m. Timoun pou m jere, pou m fè avni m. Sa w wè? Ok. Wa, m ta renmen ou pa ta ban m nimewo w, konsa nou ta ret an kontak, wa, e kominike, sa w wè? Wi, m pa gen pwoblèm. Bon, kouman w rele? Dayana. Ah. Bon, boy. Se yon plezi, Dana, m te rekonèt, ok? Mèsi, chante. Ben, mete nimewo a pou mwen, ok? Waw. Mete nimewo a sou sa mwen, ok? Enben, ok. M ap rele w, ok, cheri? Ok, pa gen pwoblèm. M te byen kontan rekonèt ou. Ok, pa gen pwoblèm. Bye bye.